oditè, zanmi oditris Radio RJH, se avèk anpil plezi ke nou rantre lakay ou. E non pa m se animatè Jourdain L'homme sage. Deja mwen di w mèsi pou konfyans ou, mèsi dèske ou pèmèt ke chak jou ki pi plis nou grandi e nou travay tou pou ke nou kapab pote yon lòt kalite imaj pou ou. Ebyen, nou di w mèsi pou sa, mèsi pou love ou, mèsi dèske ou pèmèt ke nou grandi jounen jodi. E m ap remèsye w dabò dèske ou abòne ansanm avèk chanèl lan. E m ap di w tou, si toutfwa ke ou poko fè sa, se moman pou ke ou kapab fè sa kounya, paske ou sou vrè chanèl la, yon chanèl ki la pou ke li kapab ba ou enfòmasyon sa ke ou gen bezwen, sitou ou menm ki ap viv nan peyi Chili. Nou salye tout fanatik nou yo endistenkteman, kèlkeswa kote ke w ap tande n, w ap gade n, nou salye w, nou di w mèsi e pou sipò w, mèsi pou konsèy ou, mèsi pou tout bagay. Ebyen, jodi an, nou wè ke li t ap vrèman yon bagay si toutfwa ke nou pase tout jou sa yo san ke nou pa lage yon ti bagay pou ou sou YouTube lan, e nou konnen ke w ap ret tann sa. Ebyen, nou pral pale w de kèk bagay ki vrèman enpòtan pou ou, men avan tou, pa bliye ou sou vrè chanèl la, ou sou chanèl animatè Jourdain l'homme sage. Abòne avan tou, epi envite yon fanmi ou yon zanmi w abòne avèk chanèl la, de fason aske lè nou lage yon bagay ki enpòtan pou ke ou kapab jwenn li. Nou salye tout fanatik nou yo, nou salye tout moun ki deja abòne. Pa bliye, lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch lan pou ke ou kapab toujou rete e konnen sa k ap pase. Kisa ki li ye? Ebyen, nou pral pote yon lòt, deja, nou deja vini avèk yon lòt kalite imaj pou ou, e nou konnen ke ou renmen sa, e se gras a ou menm ki pèmèt ke nou kapab live. Nou pral pale w de kèk bagay ke w ap gen bezwen nòmalman pou ke ou kapab poste pou rezidans. Nou byen di pou poste pou rezidans. Nan moman la, pi gwo pwoblèm nou menm Ayisyen nou genyen, nou gen pwoblèm sa yo rele kazye jidisyè oubyen sètifika de polis pou ke nou kapab poste pou rezidans nan moman ke n ap pale a la, paske peyi nou gen pwoblèm e gen anpil moun ki voye fè sètifika, yo pa ka jwenn ni akoz tout jounen genyen manifestasyon nan peyi a, sa vin fè ke anpil nan nou ap soufri. Men pa enkyete w, si toutfwa ke ou te nan pwosesis regilarizasyon an, ebyen ou p ap bezwen ni kazye jidisyè ni sètifika de polis pou poste pou rezidans. Nou pral ba ou egzakteman pou moun ki nan pwosesis regilarizasyon an, kisa ke y ap gen bezwen nòmalman pou yo poste pou rezidans. Moun ki nan pwosesis regilarizasyon yo pa bezwen anpil bagay, sèlman yo prale nan Chile Atiende ansanm avèk kotizasyon, lòt dokiman ki ap gen bezwen pou ke yo kapab fè sa, paske dokiman w lan li vini deja. Si ke ou gen viza, li vini. Gen moun ki ekri nou ki di nou ke yo pase nan Chile Atiende malgre yo genyen viza, men yo di yo kazye jidisyè yo a pa vini oubyen sètifika de polis lan pa vini, ebyen se yon lòt demach pou ke yo kapab fè la pou yo jwenn e pou ke yo kapab poste pou rezidans. Wi, sa kapab rive paske gen moun ki pa t al fè anprent yo anbasad la, e sa, e moun sa yo gen ladan yo ki jwenn viza, e sa koz jan de pwoblèm sa yo. Ebyen, n ap di w, rete la, pa rate videyo a, swiv tout videyo a pou ke ou kapab konnen egzakteman kisa ke w ap genyen bezwen. Nòmalman, pou ou menm ki nan pwosesis regilarizasyon an, pa di m ke ou pa konnen sa deja. Nou di w pase nan Chile Atiende, e si toutfwa ke ou pa t ap travay, ou pa gen kontra travay, mari w kapab ede w poste pou rezidans. Mari w genyen pou l al fè deklarasyon Jurada de Expensas pou ou, e lè l fin fè deklarasyon Jurada de Expensas lan, e si toutfwa ke l marye ansanm avèk ou, oubyen l gen yon timoun ansanm avèk ou, li enpòtan la pou ke ou kapab jwenn viza. Ebyen, apre deklarasyon an, li gen pou l prezante kontra travay li, sètifika kontra travay li, e dokiman sa yo, epi ou menm ou gen pou ale nan notè, pa nan notè, dizon nan. nan registro civil pou al dèyè yon papye ki rele sètifika bòn vye mès, y ap ba ou li. E w ap pral dèyè tou sètifika de polis ou nan PDI. E lè w soti nan PDI, w ap bezwen nòmalman fotokopi paspò ki pa dwe ekspire, fotokopi viza, e fotokopi, bon, e dokiman ki rele sètifika de registro a ke ou t al fè nan, ke ou t al fè nan PDI an. Epi se dokiman sa w ap genyen melanje ansanm avèk pa mari w lan pou ke ou kapab poste pou rezidans ou menm ki nan pwosesis regilarizasyon an. Si toutfwa tou ou pa nan pwosesis regilarizasyon an, w ap sanse bezwen menm dokiman ke nou sot di yo la. Premye dokiman ki se yon kle pou nou e ki fè ke anpil jèn pa kapab poste pou rezidans, se kesyon sètifika de polis la. Wi, wi, sètifika de polis lan bay anpil pwoblèm. Men, n ap travay de konsè avèk kèk lidè nan kominote an pou nou wè kòman ke Extranjería kapab reponn ansanm avèk bezwen kominote ayisyèn nan, kote yo kapab fè yon antant antre Leta chilyen e Leta ayisyen nan objektif pou ke yo kapab prezante nou e dokiman sa a, oubyen nou kapab gen aksè ale nan Chile Atiende pou ke nou prezante dokiman, epi e an atandan ke DCPJ voye dokiman yo vini. Men si toutfwa ke ou gen kazye jidisyè la oubyen sètifika de polis lan, w ap sèlman bezwen kontra travay ou, sètifika de kontra, epi kotizasyon ki peye pou yo, AFP, FONASA, si toutfwa ke ou te nan yon travay deja, ou kite travay la, e ou ap bezwen sa nou rele finikito a, men li pa twò nesesè pou finikito a. Ok, men depi ke ou gen tout dokiman sa yo ke n sot di an, avèk sètifika de polis, sètifika de polis lan se Ayiti ke l fèt, avèk sètifika de viaje, w ap pral dèyè l nan PDI, e nan registro civil ou pral dèyè sètifika bòn vye mès, y ap ba ou li. Epi, avèk dokiman sa yo, li pa nesesè pou fè lèt la ankò, li pa nesesè tou pou prezante foto a ankò, jan ke nou te konnen l oparavan. E sèlman w ap genyen pou ke ou kapab ale nan Chile Atiende, epi y ap kapab ba ou aksè pou poste pou rezidans. Ebyen, nou panse ke ou menm ki genyen madanm ou la, pa kite madanm ou e pou pa ede l jwenn rezidans lan, li fasil e l trè senp. E ou menm tou ki genyen mari w, pa kite mari w pou ke ou pa e pèmèt li jwenn rezidans lan. Menm lè ke ou voye fè dokiman w lan Ayiti, li poko vini, ou madanm ou nan pwosesis regilarizasyon, ou kapab ede l jwenn, e ou kapab ede l poste pou rezidans, e san ke li ou menm ou poko poste pou rezidans, se menm pwosesis yo, se ede li ansanm avèk kontra travay ou, ansanm avèk sètifika de kontra travay ou, e se sa yo ke w ap gen bezwen pou ede madanm ou poste pou rezidans, madam, mesye. E nou panse ke ti bout videyo sa, li te sèvi w, e pa bliye pataje l ansanm avèk tout zanmi w yo. Pa bliye abòne avèk chanèl la, otomatikman ke nou genyen jan de ti videyo sa yo ki pou eksplike w e de bagay k ap pase nan Chili. Petèt ou gen dwa pa gade tout emisyon yo, men ti bout videyo sa yo ap vrèman bon pou ou, pou ke ou kapab konnen egzakteman an rezime kijan, ki fason, kòman ou kapab fè pou legal nan peyi Chili. Pwochen videyo ke n ap genyen, n ap pral pale si toutfwa yon moun ta soti Brezil, li rantre Chili, kisa pou l fè. Pa bliye abòne avan menm ke ou kite chanèl la. Se te zanmi w, konfrè pa w, animatè Jourdain l'homme sage. Epi n ale. Babay.